Nèg ou toujou sal, dòmi a dra blan, fè makak, ap sal dra otèl moun pou granmesi. Ap sal dra otèl moun pou granmesi. Sa pa janm gon fanm ki vin wè l nan otèl. E l pa gen fanm. Laponyèt sèlman l bat nan otèl moun yo. Epi w ap vin di bagay. Sal dra otèl moun pou granmesi. Lòt jou w ap mennen yon fanm pou li. E non monchè, bagay, ou konnen m pa nan krèy. E pa krèy sa rele. Ou gen dwa, m konnen w pa gen fanm, m di w m ap ba w fanm. E zanmi m ou ye. M di w gen dwa di w m ap ba w, non m pa nan fanm. Ou plis renmen lè se gason ki anndan chanm otèl ou. Tankou lè m vini m wè w kontan. Hein? Ou tankou ou plis kontan se gason ki nan chanm otèl avè w, tout lasent jounen w ap kale kò w nan otèl. Non monchè, m di w m ap ba w fanm, rilas. Mwen menm m pa pran feeling nan al wè kèlkelanswa atis ou te ye, animatè, kèlkelanswa sa w te ye a. Depi w di moun nan otèl ou ye, m ka fè yon ti poulòp bagay zanmi m poulòp bagay sa, men men yow, m pa ka anndan otèl bagay sa, m ap vin fè de twa zèdtan nan otèl a yon gason parèy mwen menm. Hein? M pa ka fè l monchè. Valè masisi w ki gen la an kachèt. Humm. Epi kounye a la ou pè Chabi pull up non a pa pull up non m nan vil la. Pa gen bagay konsa monchè, pa gen bagay konsa. Ou nan vil la pull up a papa w. Pull up a papa w. Plip plip sa e pa avè m w ap fè l. Pli pli pliye e pa avè m w ap fè pliye sa. W al pliye a papa w. Ou pral pliye a papa w. Oh pè Chabi m nan vil la. Ou nan vil la sa k genyen? Madanm mwen pa nan vil la non apa. Madanm mwen pa nan vil kisa m pral vin fè avè w lan chanm otèl? Hum. W ap vin rele m, oh pè Chabi m nan vil la. Ki mele fant koupyon bounda m bastengal mwen ke w lan vil la? Ou pa gason pou ap vin rele gason parèy ou lan vil la. Ki mele mwen? Antouka m ap di yon sèl bagay jòdi a la. Bagay yo rele zanmi an. Toujou, ou wè lè w gon zanmi, sa se yon leson, bon, se yon konsèy ke m ap ba w. Lè w di w gen zanmi, toujou pase zanmi w nan ti tès tande. Toujou pase l yon ti tès pou w wè si se zanmi w li ye vre. Toujou pase l yon ti tès. Aktyèlteman la, m pase yon zanmi m yon tès, li pa janm rele m nan telefòn ankò. M wè l anba live la. M wè l anba live la. Ou konprann? Li pa klike, li pa klike paske li pa vle m wè l ap gade m ankò. L anba live la, m pase yon zanmi m yon ti tès. Yon ti tès tou piti m pase yon zanmi m wi apa. Epi, li fè l, li pa pase tès la. Epi w ap vin di w se zanmi m, lè w rele m nan telefòn, sa k ap fèt la frè pa m? Ay kaka konsa, pa rele m frè pa m. Pa rele m frè pa m, m pa frè pa w mwen menm. Ou trèt, ou ipokrit. Ou pale mal dèyè do m. Sangwen! Sangwen ke tu es! Ap vin rele m nan telefòn, o frè pa m, sa k ap fèt? Yo, atis la frè pa m! Pa gen bagay konsa monchè. Al rele papa w frè pa m. Al rele sangwen parèy ou frè pa m. Pa vin rele pè Chabi frè pa m, paske w konnen w se yon ipokrit. W ap di w se zanmi m, m pase w yon ti tès epi w tonbe vip pip kale bouyi nan tès la. Hein? E chak jou Bondye mete w, ou te konn ap rele m nan telefòn. Yon ti tès m pase w kounye a w tou mawon. Ou konnen se avè w m ap pale. Monchè m salye w kanmenm, m salye w. Mwen konnen pè Chabi a se yon ti bray ki gen grenn nan fant koupyon li.